Timoun nan malad. Wi Jezi. Wi Jezi, sa m te fè? Pandansetan, pap li pran yon motosiklèt al kay konvèti pou li. Li gen yon Bib nan men l wi, epi l ap mache lakay moun. Li gen yon Bib nan men l, l ap preche nan lari an, li gen l al kay konvèti ti kri. Poukisa ou ipokrit konsa? Sa se ipokrizi l ye. Se denigreman de sa nou. Bien entendu, m ap di nou sa, se pa fòt nou. Kolon an ekri liv pou ou, li fè w etidye yon istwa k pa pou ou, epi yo fè w kwè ladan l se istwa pa w la. Alò ki depi kilè l te renmen n konsa, pou l ta ekri istwa n pou nou, epi pou l ta di nou konsa, tout sa k te pase ladan l. Li ba w sa l vle. Li kite rès la. E sa k esansyèl la, l pa janm ba ou. Yo pale w de Grann Gitòn. Yo janm pale nou de Mantou, Viktorya. Hein, yo janm pale nou de moun sa yo? Yo janm pale nou de yo? Paske si yo pale n de moun sa yo, nou pral fè rechèch, nou pral wè ki kote n soti. Men piske yo bezwen de esklav ki pou obeyi a mèt yo, bon, ki Bondye sa ye? Bon m al poze nou kesyon. Ki Bondye pou nan Bib la ki di esklav obeyi mèt ou? Bon, si papa m se wa, Kisa m ye? Alò, pastè a fè w konprann ke wayòm dè sye se pou sa moun ki fè volonte l, moun ki pa abiye bwòdè, epi se madanm li gen yon chapo nan tèt li ki vann 250 dola ameriken, epi bèl bal nan pye l, bèl soulye l nan pye l, pa vre? Epi pandansetan, madanm pastè a, pastè a gen 2 machin. Ou menm avèk yon doum lwil nan lestomak ou nan figi w, menm yon ti poud ou pap pase nan figi w. Alò ki Jezi, ki Bondye kap di w piga w makiye, ki pa vin bèl, santi bon sou li. Ki kote, mwen menm tout bèl rad mwen yo se nan vodou mania. Paske Bondye pa m nan renmen m lè m bèl. Alò Bondye w la, li renmen w avèk tèt gridap, ti mazèt. Non. Kite ipokrizi. Ipokrizi a, m gen enpresyon se kouto oubyen sizo k koupe lonbrit nou. Nou ipokrit menm ak frè n ak sè n. Paske nou pa konn pilye vodou a. Nou pa konn pilye fondamantal la peyi Dayiti genyen an ki se rele kominotaris pou m viv avèk frè m.